Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi a se pou mwen vin rakonte nou yon bagay ki rive m tou dènyèman la. Mwen pa konnen si m te di nou deja ke mwen chanje travay. Mwen te di sa nan yon videyo si gen moun ki rete branche. Sa vle di mwen chanje orè tou si m chanje travay. Mwen al travay 3 zè di maten pou, anfèt m kite lakay mwen a 3 zè, a 2 zè konbyen. Se lè ke m al travay la ki enpòtan pou m di. Wi, mwen kite lakay mwen a 2 zè. Pafwa m konn kite l a 2 zè 45, pafwa m konn kite l a 50, e pafwa m konn kite l a 3 zè. Ebyen, mezamou, m ap vin di nou kisa ki rive m nan lè, pandan ke mwen pral travay. Nan lè sa yo, mezamou, 3 zè di maten, tout bagay nan Brezil fème. Tout bagay, sèlman konpayi yo, konpayi tankou frigorifiko yo, se yo menm ki ouvè. Tout bagay nèt, nèt fèmen, mercado, e menm famasi fèmen nan lè sa. Bagay Brezil, souvan yo ouvè a 9 è pou 6 è. 6 è, 9 è di maten pou 6 è di swa. Ebyen, pandan mwen pral travay nan lè sa, on jou pandan ke mwen pral travay, epi mwen nan wout m ap mache konsa, mwen pral pase devan yon mercado. E mwen wè yon machin vit tente pase, li kanpe devan mercado. Anfèt, m poko rive devan mercado a non, men li menm li gentan pase, l al kanpe devan mercado a kote mwen pral pase sou twotwa la. L al kanpe tou pre twotwa la. Mwen menm kòmsi mwen wè sa yon ti jan biza nan lè sa, kòmsi li pa kanpe devan yon kay pou m ta di se yon moun l ap tann. Se devan mercado, mercado pa ouvè. Mercado vle di market. M wè mercado a pa ouvè epi m wè machin nan kanpe. Kounye a, m ta pral pase devan mercado a. M ralanti, m pa mache ankò. M kanpe pou nenpòt 30 segond. Li fè 30 segond lan kanpe, aprè m pa janm avanse, aprè sa mwen wè li deplase l ale. Aprè machin nan fin ale a, mwen kontinye mache, mwen pa t pè. Men mwen te twouve sa biza, lè m wè zanmi m, mwen di zanmi m yo ke, men sa k rive m tèl kote, tèl kote, tèl kote. Epi zanmi m yo di m ke se gendwa se kèk Ayisyen ki t ap ba w woulib, ki te kanpe pou te ba w woulib. M di konsa, si se te yon Ayisyen, Ayisyen an t ap desann vit li pou l rele m pou m monte machin nan. Nou konprann? Men moun nan, kòmsi li kanpe machin nan, epi vit li monte, li pa fè m okenn siy pou m wè ki moun ki nan machin nan, li jis kanpe, epi e kòmsi l ap tann mwen pase sou twotwa la, bò, tou pre l menm. M di zanmi m yo sa, zanmi m yo kòmsi yo pa mete bagay ki enkyetan nan tèt mwen. Ok, sa pase. Kounye a, yon lòt jou, pandan ke mwen prale travay, lè sa te rive m pou machin nan, se te mwen menm sèl ki te nan wout la. Nan wout la, 3 zè a 2 zè konbyen pral nan 3 zè. Ebyen, yon lòt fwa, se mwen menm ansanm avèk yon brezilyèn ki te nan wout la. Brezilyèn nan te devan nèt, kòmsi li te a yon bèl distans de mwen. Li te a nenpòt 30 pa de mwen. 30 a 40 pa de mwen. Epi, pandan m ap mache konsa, mwen wè, souvan gen moto, gen machin ki konn pase, men yo pase, yo soti deyò nèt. Sa vle di se moun ki prale travay, yo soti deyò sou gran lari nèt, yo pa pase retounen. E pandan m ap mache konsa, bizaman, mwen wè yon moto ki gen 2 moun ki pase. Men m wè moun dèyè a kwoke moun devan, kòmsi se, m ta di w se madanm a mouche. Kòmsi madanm ki dèyè mari l sou moto, jan nou konn wè kòmsi lè koup sou moto a, jan medam yo konn kenbe mesye yo. Kounye a m wè moto a pase konsa, m pa fè tèt mwen, m pa mete move lide nan tèt mwen. Epi, m wè moto a repase, tounen. Se biza, si se yon moun ki pral travay, l ap sòti deyò nèt, li p ap repase tounen. Ok, li pase tounen. Sa vle di, m ap sòti kòmsi pou m al travay, moto a pase, Li pase monte, li pase desann, kòmsi desann pou l pran lari, apre sa li pase tounen. Apre sa, pase l pase tounen l al pase nan yon lòt kafou. Li al pase kòmsi nan yon lòt kafou pou l kapab kòmsi travèse pou l retounen vin jwenn mwen ankò. Li pase, li pase tou pre brezilyèn nan, li pa kanpe, lè l pase devan m, moto a kòmsi, li ralanti. Li ralanti epi sa k dèyè a desann. Imajine w nan nwit, nan nwit, li nan nwit, ou t ap pè, kounye a m kouri. M kouri paske moun nan pa zanmi m, m pa gen kòmsi zanmi sou moto k konn ban m woulib bagay. Epi m kouri. O o, li pati dèyè m. Li kouri dèyè m. Mesye a kouri dèyè m. Pandan l ap kouri, kòmsi mwen kouri, kòmsi ou pa konn wè kòmsi lè w ap kouri, nan tèt mwen, mwen di ke se pa moun ki pral fè m mal. E kòmsi mwen gen de, kòmsi de panse nan tèt mwen. Nan kè m, m di ke se pa moun k ap fè m mal. Epi nan kè m di konsa, kòmsi se kèk moun ki bezwen pale avè m bagay. Epi, kòmsi m ap kouri, m on jan ap ezite, m ap ralanti. Se kòmsi w fè yon ti kouri, w fè yon ti kanpe. Men se lè m wè l pati dèyè m nan, m wè kòmsi se pa yon moun ki bezwen pale ansanm avèk mwen, men m t ansanm avèk yon valiz wouj nan do m. M ansanm avèk valiz wouj la nan do m, moun nan kòmsi li rale valiz la nan do m. Li rale l, kounye a m oblije kòmsi fè an sòt ke pou m lage valiz la ba li, pou m kapab kouri, pou m kapab kouri kòmsi pou l pa kontinye kouri dèyè m paske m pa konnen ki mal li t ap fè m. M kite l pran valiz la, epi li monte moto l, li ale. Sa vle di, 2 moun yo, mwen te gentan wè men yo, mwen pa wè vizaj yo paske yo mete gwo djakèt, yo mete kach nen, ou konnen anpil moun, yo mete kach nen epi yo mete gwo djakèt, men mwen wè men l, mwen wè men l, men l wouj, sa vle di se pa yon moun nwa, se yon moun wouj. Mwen pa konnen kòmsi nasyonalite l paske gen anpil etranje nan Brezil, mwen pa konnen si se brezilyen, si se kèk lòt nasyon tou. Men kòmsi moun nan desann moto a, Li pati dèyè m, li pran valiz mwen nan nwit lan. Ok, tout sa se pou m di nou kisa, ke se pa paske nou nan peyi etranje a, kòmsi nou panse ke mal pa ka rive nou. Se pa paske nou nan peyi etranje a nou panse ke pa gen volè, pa gen tiyè, pa gen vyolè, kòmsi yo pa ka fè nou mal. Non, kèlkeswa kote w ye a, yo kapab fè w mal. Se pa yon kesyon de peyi, ke se Ayiti, tèl bagay ka rive w. Si sa te pase Ayiti, sa te pase m Ayiti, kòmsi sa konn pase m Ayiti, wi. Men kòmsi si se te Ayiti li te pase m ankò yon fwa, m t ap di konsa. Si m te nan lòt peyi, sa pa t ap rive m. Ayiti se yon peyi espesyal. Gade, gade kòm sa k rive m si m te nan lòt peyi. Non. Se tou sa se pou m di nou ke kèlkeswa kote w ye a, aprè Bondye, si se pa Bondye k ap pwoteje w, nenpòt moun ka fè w nenpòt bagay, se jis lè w ap sòti, priye epi fè anpil pridans. Fè anpil pridans. Ok? M pa konnen si m pa t bay valiz la, si m te kontinye kouri, si moun nan te kenbe m, kisa l te ka fè m. M pa konnen sa ki nan men l. Li mete yon men, li mete yon men anndan djakèt li, epi lòt men an l pran valiz la ansanm avèk li. Se pandan ke l ap pran valiz la, epi m vire pou m gade. M vire kòmsi m stil ap fè rezistans, epi mwen wè men l, men l wouj. Ok? Sa pase m nan 3 zè di maten epi mwen pote plent nan 2 zè de lapremidi, epi yo te di m ke m te dwe pote plent menm kote sa te rive m nan. Men, mwen te gen anpèchman, mwen pa t ka pote plent. Paske lè m te rive nan travay la, fòk valiz mwen te gen bagay kòmsi pou bate, pou planche, kòman sa yo di l an franse? Planche, kòmsi pou anrejistre ki di ke ou vin travay, m t ap regle kòmsi pou yo te ban m, pou yo te gentan ban m yon lòt tousuit. Se sa k fè m pa t gentan kòmsi. Sa pa t vin nan tèt mwen tou pou m te rele lapolis non. Pou tèlman m te sezi. Lè m rive nan travay la, m pa kache di nou menm kanpe m pa t ka kanpe tèlman vant mwen t ap fè m mal. M s on moun depi m fè sezisman vant mwen pran fè m mal menm kanpe m pa ka kanpe. Sa vle di tèlman m pa t santi m byen, m t ap tranble epi sa pa t menm vini m nan tèt mwen. Se pandan ke m al pale ansanm avèk chèf mwen an, chèf mwen an di ke fò m pote plent. M t al pale ak chèf mwen an jis pou konpayi a te fè yon jan kòmsi pou l te mete kòmsi yon patwouy nan zòn nan, nan lè ke moun yo pral travay paske gen anpil anplwaye se nan zòn kote m soti a ke yo abite. Men se te kaziman enposib, yo pa t ka fè sa. Yo te sèlman di m pou m te pote, pou m t al pote plent lè m rive lakay mwen. Eskize m pou chen yo k ap jape a, yo vrèman, vrèman enèvan. Wi, lè m te rive nan pòs la, lè m te pote plent a 2 zè lan, lè m vin sot travay lan, yo di m ke mwen te dwe pote plent avan, epi ke lè sa yo t ap fè yon patwouy sòti pou yo te kapab jwenn moun yo ansanm avèk valiz la, paske m te pote yon valiz wouj, pou yo te kapab pran valiz la. Mwen di men ki pyès m gen ladan, yo pran tout enfòmasyon, epi yo di si toutfwa yo jwenn valiz la, paske y ap lage valiz la san dout yon kote. Si yo jwenn pyès yo, paske m te gen yon katon alimantè ke yo ban m nan travay la ladan, yo di si yo jwenn li, y ap rele m. Y ap rele m pou m al pran yo. Epi lè m te di konsa, èske lè maten yo pa ka kòmsi fè patwouy pou moun ki pa travay yo nan tout zòn nan? Yo di m ke pa gen sifizaman de patwouy pou tout moun sa yo, kòmsi pou tout zòn nan, pa gen sifizaman de patwouy. Yo di m se kòmsi mwen menm ki pou fè atansyon lè m ap sòti, pou m sòti an foul. Men nan zòn kote m sòti a kòmsi li yon ti jan sonb, mwen pa fasil jwenn moun, se sa k fè m toujou pran wout la pou kò m ki fè sa rive m. Sa rive m. Kòmsi moun nan pran valiz mwen. Li kite brezilyèn nan ki te devan, wi. Li kite l se valiz. E m gen enpresyon brezilyèn nan pa menm pè. Menm kòmsi li pa tounen pou l te poze m kesyon. Li jis kontinye mache pou l al travay. Kòmsi se mwen menm sa te boulvèse. Lè m rive pi devan m vin jwenn ak Ayisyen. M di yo, men sa k pase m, men sa k pase m. Se lè sa y ap eksplike m ke pandan peryòd maladi an, gen anpil vòlè kòmsi nan lari k ap antre anndan kay, kòmsi bizarman yo wè pandan peryòd la vin gen anpil, anpil, anpil vòlè. Gen ki menm konn arive frape kèk Ayisyen, kòmsi la gen Ayisyen ki konn fè rebèl, yo konn menm blese yo, men kòmsi yo pa konn tire yo. Men yo di m ke yo konn rale zam sou yo. Men polisye a te di m ke anpil fwa yo pa gen zam sou yo, jis kòmsi mete men yo pou yo fè ou panse ke yo gen yon bagay, men yo pa gen anyen sou yo. Ebyen, mes amours, se pandan ke sa fin rive m nan, kòmsi yo pran valiz mwen, mwen vin panse ke machin nan ke mwen te wè jou maten an ki te kanpe bò twotwa la, kòmsi kote ke mwen pral pase a, mwen vin wè ke se pa t kòmsi bon moun ki te nan machin nan. Se te gen dwa se te volè, yo te gen dwa pran m, oubyen yo te gen dwa fouye m, rale zam sou mwen, kòmsi fim yo te ka lave m, kòmsi m pa ekate posibilite sa yo. Ok, m pa ekate yo. Men gras a Dye pou yon rezon ou pou yon lòt, mwen pa t kontinye mache pou m te pase bò kot machin nan. Ok, sa pase mwen te jis vle pataje sa ansanm avèk nou pou m di nou kèlkeswa nan peyi ke nou ye a, fè anpil, anpil pridans, anpil pridans. Yo kapab fouye w, yo kapab e kòmsi fè w mal, yo kapab vyole w, kèlkeswa kote w ye a, kòmsi se pa yon kesyon de peyi, se yon kesyon de lòm an swa, kòmsi lòm nan la, kòmsi gen nan yo ki la pou fè moun mal, ok, ki la pou fè moun mal. Pa kòmsi, pa di ke peyi a gen sekirite, peyi a gen jistis, kèlkeswa degre jistis peyi a kapab genyen, kèlkeswa nivo de sekirite l kapab genyen, si pou moun nan fè w mal, l ap fè w mal. E se poutèt sa menm kòmsi gen jistis, se paske yo konnen gen moun ki la menm kòmsi pou fè moun mal, pou dezobeyi ansanm avèk kòmsi tout bagay ki dwat, tout règleman yo, ok? So, mes amours, mwen fè videyo a pou m di nou, pou nou fè anpil pridans. Sitou pandan peryòd kowonaviris la, kòmsi bagay yo pa vrèman kontwole, ok? Fè anpil, anpil pridans. So, sa vle di nou nan peyi kòmsi, nou nan peyi kòmsi nou pa konnen sa k ap rive nou jodi, sa k ap rive nou demen, sa k ap rive nou aprè demen. Ok? Mete nan tèt ou tout sa ki kapab, te kapab rive w Ayiti, tout sa yo ka rive w nan kèlkeswa gran peyi ou ye a, tout sa yo kapab rive w. Ok, yo kapab rive w nan kèlkeswa gran peyi ou ye a. Paske se pa yon kesyon de peyi, se yon kesyon de lòm an swa, ok? Alò, mes amours, se sa ki rive m ke m t anvi pataje ansanm avèk nou. Se pa sèlman bagay byen yo, kòmsi avantaj ke m jwenn nan peyi a. Pou m pataje ansanm avèk nou, kòmsi lè yon bagay konsa rive m, fò m pataje l ansanm avèk nou. Si toutfwa yon bagay kòmsi ki pa byen, ki pa fè m byen rive m, fò m pataje l ansanm avèk nou pou n gen yon ide de peyi a. Sa. Alò, mes amours, m ap di nou a trè byento, a la pwochèn, pou yon nouvo videyo. Ciao!